batiman, men se pa tanpèt kèlkefwa ke li nan patrans nan chanpyona, men tanpèt t ap rive, t ap jwe mye. T ap byen mete sa, sa fè se riz, jwè ap lage kò atè, abit pa janm sanksyone aksyon, se pa depandab sa. Coach, aprè yon viktwa ou sot fè nan milye semèn nan, jodi a ou tonbe, ekip ou ap avanse vè peloton de tèt yo, ki kote ou vle rive ak ekip sa, coach? Objektif la pou tout moun fè pati de 6 meyè ekip nan play-off la. Epi jiska prezan n ap pran chanpyona match pa match, men senpleman n ap swete ke nan match yo si yo pa abit ki mye kalifye ke sa. Se yon abitraj mezon. Yon abitraj mezon, abit pou fè abit la a la hauteur de match. Kalif sa, kote batiman vrèman pa kapab jwe. Nou fè prè de 80 pousan tan nan match la, se nou k ap sikile balon, men se pa serye, fot pou l bay, li pa bay li, li pa la regle, m pa konn si se pou kèk konfli tiratwa. Men kòman w te wè advèsè a? Se pa le gran batiman, vrèman, se pa batiman ki konnen jwe a. M panse ke si se avèk tanpèt ki t ap jwe la, li t ap gen yon pi bon match foutbòl. T ap gen yon pi bon match foutbòl, kwake tanpèt kounye a nan pozisyon ki ekstrèmman difisil. Men m panse ke se pa avèk la konplisite de labit, ke nenpòt ti fot, nèg yo lage kò atè, pran, pran, non, non, non.